Se avèk anpil plezi, anpil fyète ke mwen koube mwen byen ba devan chak grenn moun ki prezan sou platfòm lan k ap gade videyo sa. Kèlkeswa nan peyi w ye a, kèlkeswa nasyonalite w, mwen di w byenveni sou platfòm pa w la. Mwen pote yon videyo pou nou jodi a, se kòman w ap kapab rekipere modpas Snapchat ou si ou ta bliye l. Kisa pou w fè pou w rekipere modpas sa? Si tout fwa ou vin chanje telefòn, ou bliye modpas ou, ou pa ka konekte sou kont Snapchat ou, ou pa bezwen al refè yon lòt kont, men kisa pou fè pou rekipere l. Se sa nou pral wè nan videyo a. Ebyen, si w poko abòne, voye je w anba videyo a pou wè yon bouton ki make subscribe oubyen s'abonner, peze l, aktive ti klòch la, notifikasyon an, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout. Lè w fè sa, se yon fason pou jwenn chak grenn videyo mwen yo. Ou prale nan Play Store, si w potko telechaje aplikasyon an, mwen menm mwen te gentan telechaje l, m ap peze ouvri. Paske m te gentan telechaje l, kounye a l ap balanse la. E l ap balanse. E kòm mwen te gen yon kont Snapchat deja, m ap peze koneksyon pou m al konekte m avèk kont mwen te genyen an ke mwen pa sonje modpas la. W ap peze koneksyon. Ok, kounye a la, si w vle ou ka mete yon non itilizatè, non w te genyen an, non itilizatè a. Si w sonje l, w ap mete l. Si w pa sonje l, ou sonje kont Gmail la ke ou te kreye kont lan, w ap mete l. Ebyen mwen menm, m ap mete yon kont Gmail pito. Paske m sonje kont Gmail la, m ap mete l. Ok, m mete l, m ap teke modpas oubliye. Kounye a yo mande m si se nimewo telefòn m ap chwazi oubyen imèl. Mwen chwazi pa nimewo telefòn nan pou yo voye yon kòd ban mwen. Y ap voye kòd la ban mwen, se nimewo telefòn mwen chwazi. Kounye a yo di m pou m antre nimewo telefòn nan pou yo kapab voye kòd la ban mwen. Ebyen kounye a m ap antre nimewo telefòn mwen. Ou menm si w vle ou ka toujou mete kont Gmail la, ou ka chwazi kont Gmail la toujou. Mwen menm, mwen tou chwazi nimewo telefòn nan. Kounye a m peze anvwaye. Ebyen kounye a la yo pral voye kòd la pou mwen byen rapid. Kòd la pral antre la byen rapid e bon li antre la, ebyen l ap balanse. Kounye a la, m ap antre yon modpas. M ap kreye yon nouvo modpas. Yon modpas ke m konnen mwen p ap janm bliye ankò. M ap mete yon modpas. E m ap ekri l la. Ou menm, sa w pral fè, w ap ekri yon modpas ke ou p ap janm bliye. M ap ekri l. Si ou vle ou menm, ou gen dwa maske l pou moun pa wè. Mwen menm, m pa gen anyen m ap kache. Se yon fason pou m montre w. M ap ekri yon modpas. M ap ekri manman cheri kòm yon modpas. Ou menm ou ka mete non w vle, sa w vle pou modpas kont pa w la. W ap mete yon non, swa non pitit ou, non frè w, non sè w, yon non fanmi w, yon non pa w, sa vle di se yon non ke ou p ap janm kapab bliye. Mwen, yo mande m pou m konfime non an ankò. M ap retounen ekri menm bagay la, menm jan m te ekri l la, manman cheri a, epi m ap peze anvwaye. Ok, m fini, m peze anvwaye. Ebyen, yo asepte l. Kounye a, sa m ap fè, yo mande pou mwen rantre modpas la avan mwen konekte. Kounye a, sa m ap fè, kote ki make modpas la, kounye a m ap antre modpas ke m te fèk sot kreye a la. Modpas mwen sot mete de fwa la, pou m te konfime a, yo fè m mete l de fwa. Se menm modpas sa m pral mete la pou m ka rantre sou kont Snapchat sa. Kounye a, modpas sa la, li nan tèt mwen, m fèk sot mete l la. M ap annik ekri manman cheri e ke m te sot mete talè a. Se li menm mwen te mete kòm modpas. M ap tounen ekri l la. Depi mwen fin ekri l, m ap peze se konekte. Ok, m ap ekri manman cheri. Apre, peze se konekte. Ok. Koneksyon an an kou. L ap mache. Ebyen, m ap peze aktive, m ap otorize Snapchat la. M ap ba l aksè nan aparèy la, aparèy foto a e espas yo, espas stokaj. M ap ba li aksè, m ap peze aktive. Ok, m ap peze otorize. M peze otorize ankò. Aktive. M peze otorize ankò. Nòmalman la, kont Snapchat mwen gentan nòmal. Otorize, mwen peze l la ankò. Chak fwa li afiche, ekran sa afiche, ou peze otorize a, ou ba l aksè. Byen, se konsa li parèt. Ou konnen Snapchat se yon aplikasyon ou ka chat tou, sou li tou. W ap wè tout ami, zanmi m te konn chat avè yo, ke m te ajoute yo, sa m poko ajoute, ou wè tout parèt la. Ebyen se fini, mwen te kontan avèk nou pou bèl ti video sa. Ciao, à la prochaine, anpil love, peace, anpil love.